Byenvini sou chanèl Pawòl Vivan, pran son w, pran tan w pou tande kote Bondye te pran anpil moun ki te plis kwè nan djab, ki panse Bondye pa t egziste pou yo men li te sove lavi yo. Li di, men baka nou pral fè pou ou a, se yon bagay serye l ap ye. Li di, men ou pral fè yon pelerinaj. Témoignages vivants des frères et sœurs. Pandan yon nonb de jou. Legliz tande byen. Gen bagay dyab fè w. 17 jou san benyen. San w pa fè twalèt fanm ou ye. San w pa bwose dan w fè yon analiz wi pou w konprann sa m ap di w la. Sa e pa jwèt yo ye non, fò nou fè yon analiz. 17 jou, dan pa bwose, ou pa benyen, ou pa lave anyen menm. Anpi ou nan lari, paske se pelerinaj ou al fè, nou bay manzè, dyab la mande pou nou ba manzè yon rad ble e blan. Epi nou pral ba manzè yon makouti avèk yon tchatcha, avèk yon kwiy, avèk yon pakèt mouchwa pandye nan makouti a. Epi pou manzè ap mache, pou l ap chante kantik sa, ki di konsa, se pa pòv mwen pòv ki fè m ap mande, se relasyon gwo dyab yo m ap chèche. Mezanmi, tan pou m chèche relasyon gwo dyab nan sakrifis sa yo, pito m chèche relasyon m nan Bondye ak sa m genyen. Èske w di amèn, en? Pito m chèche relasyon Letoupisan ak kouraj mwen. Legliz, m ap di w bagay. Se yon avantaj li ye lè w jwenn okazyon pou w patisipe nan travay Bondye. Èske w di amèn, en? Paske gen bagay, se pa nan dyab w al fè yo, ou pa sakrifye pou yo, se Bondye w ap fè l pou li, anpi Lesyèl ap rann ou resipwosite a. Manzè nan tout lari a, e m di manzè 17 jou a ou p ap bwose dan non. Depi w wè lapli sere, depi lapli mouye w ap mouri. Nou ba manzè yon ze. Nou make dan ba l a wè do, nou make non l sou ze a, nou make laj li sou ze a, epi nou mete ze, nou plwaye ze a nan koton, nou mete anba bwa manzè la. E piga manzè janm dòmi, paske non li nan ze a, depi ze a tonbe li kraze. L ap mouri. Li di, wè, pandan 17 jou a, l ap di, e pa pòv mwen pòv ki fè m ap mande a, ze a la. Sa se yon baka nou pral fè avè l pou li. E pa bliye, ze a ankò, nou pran cheve patnè li sakrifye a, nou plwaye l sou ze a tou. Avèk tout bagay nèt, epi nou mete anba bra li la, kounye a pou l ap mache mande charite. Sa vle di, pou l fè letou di peyi pandan 17 jou a. Pou l ap mache apye. Konprann, pou l sot Okap, pou l plonje Gonayiv. Konprann, sot Gonayiv, li plonje Senmak, sot Senmak, li pase Pasrèn, Ènri. Oh, e pa blag li ye non, frè. Plonje Sen Michèl, nan tout kote ki gen mache nèt pou l ap di e pa pòv li pòv. Paske se 17 jou pou l fè konsa. E fò l fè tout 10 depateman an, wi. Ah, nou konnen lè nou wè moun yo sou gwo machin yo rich la, se konsa. Malgre nanm yo pral pèdi, e pa de sakrifis non li ye, lapè Bondye avè w. Lakay Bondye pa gen tout sakrifis sa yo non. Li di w mete m ale aleprèv sèlman. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Mete m aleprèv ak sa w gen epi m ap. Se yon fòmil ki difisil a konprann, men ki gen anpil benediksyon ladan l. Legliz tande byen. L ap mande charite, li fè 17 jou a vre. Jou k ba manzè 17 jou a, lè li vin tounen m di manzè dòmi pa pran w, ze a pa tonbe, li di non m pa kite ze a tonbe non m pa dòmi. Bagay sa yo, m di manzè kote kòb ou ranmase pandan 17 jou a. Lè li rale bout makouti a, bout makouti a plen kòb. Men lè m di w plen kòb la, 2 gouden, 5 goud, e charite w ap mande. Menm si w bèl fanm. Moun nan pa ka ba w gwo kòb pou li gentan wè w pa sanble ak anyen. Kounye a m fè li pran pil monnen sa yo, li vide nan kivèt la, yon kivèt nou genyen, epi m foure men m anba bwa l, m rale ze a, epi m fwape l nan kivèt la, pow! Epi rapidman li tounen yon ti poul 4 pye 2 bèk. Pandan ze a kraze, li gentan kouve, li tounen yon ti poul 4 pye epi li gen 2 bèk. Yon bèk anwo, yon bèk anba. Epi m di manzè, sa w wè sa ye la? Li di m pa konprann non, m di yon baka li ye. Epi m fwape l, pow! Epi li tounen yon bèl ti koulèv madlèn. M fwape l ankò. Li pran lòt fòm ti kabrit. M fwape l, li pran lòt fòm. Toutan w ap fwape l, l ap pran lòt fòm. Epi m di manzè, wè sa? Se li k pral fè w rich. M di, men a kondisyon ou p ap janm ka gen mari nan kay nou. Ou ka gen yon zanmi. W al jwenn li deyò, bagay sa yo. Men nan kay kote w rete a, ou pa nan afè bay mari menm. Li di, kòman pou m pa gen mari a bon jèn fi m ye? M di, wi, ou pral pran nèg ou deyò, men sa a m p ap dakò non. Li di, kòman? M di w pa, Levi, m ta renmen w tande sa m ap di w la wi. Gen moun ki anvi rive anvan lè. Gade, tann Bondye, epi aplike fòmil Bib la. Sa Bondye mande w fè, fè l. Epi lè w beni, w beni pou jenerasyon an jenerasyon. Men pa kite dyab, gade, pa pran fo benediksyon. Pa pran fo Témoignage aparans. vivante des frères et sœurs. Lè manzè poko konprann nan ki fòmil li ye, manzè konn tande li p ap gen mari, bagay sa yo. M di manzè w ap prepare yon chanm. Espesyalman w ap mete ti, pase nou kite an fòm ti koulèv la pou li. Pase se avèk espri nan m ba l al fè, se fòm natirèl li. Li katonnen tout lòt bèt m te frape yo, men fòm natirèl la menm. Se nan ba la, se koulèv. Epi rapidman l ale, li prepare chanm vre, li mete nan yon ti, li fè yon bèl ti espas. Tankou se yon ti bèso, ba yo konprann. Li mete ti koulèv la. Men m te di l ap ba ti koulèv la bwè lèt, l ap manje patat boukannen pandan l piti. Men l p ap pran tan pou l grandi. Paske depi nan 3, 4 mwa, l ap tounen yon bèl koulèv. Men chak swa tou, l ap soti, l ap pral ranmase lajan nan tout peyi a. L ap vin vomi tout kalite kòb nèt ki genyen, li bwote yo. Paske l ap bwote anndan vant li, toutan l ap bwote vant li se yon lastik, li ka bwote plizyè sak kòb, li vin vomi la, li pran kò. Lè pou leve anvan jou nan maten, w ap jwenn devan kote, devan kabann kote w mete la plen lajan wotè sa. Men se leswa. Lè premye aktivite koul baka sa, l ap mache bwote lajan nan tout peyi a. Vin vide. Lè baka a vin kòmanse pran fòm nòmal li, vin tounen yon bon koulèv serye, epi pandan manzè kouche nan chanm li, epi li santi yon bagay ap jwe bò kote l. Wi, men gen sa tou, wi. Ou pa konprann? Bay yo la tou. Epi pandan koulèv la ap jwe bò kot manzè, manzè ale pou li kouri, koulèv la plwaye pye l, li seke l nòmalman, li moute sou li, menm jan yon gason, paske m te di li p ap gen mari. Epi rapidman, li sèvi a manzè byen sèvi. Depi lè li fin sèvi a manzè byen sèvi a, lè manzè ap leve nan maten, li tou plwaye nan senti manzè yon fwa, epi ke a devan manzè, epi bouch li nan tete manzè la, pou manzè foure rad avèk ni kilòt, tout bagay sou li la. Kote manzè pwale, Jan chache, an nou di an kreyòl, depi w di twouve se fransè, jan chache, jan jwenn. Jan jwenn. An kreyòl. Jan jwenn twòp. Li te di m fò l rich, vrèman l rich vre. Paske baka sa a, nan de twa sware l ap bwote lajan, li gentan lage plizyè milyon dola la. E lè pou li ta gen yon mwa, de, twa, kat, 5 mwa, ou ka achte mond la avèk kòb l ap bwote mete andan la. Men a kondisyon pitit mwen, sèl leswa l ap soti ay dè lajan, men tout pakou a, depi wè li te gentan soti bò 1 è, minwi pou 1 è di maten, li fin bwote kòb l ap bwote yo, depi 2 zè di maten, li la, li plwaye yo ankò la, li la pou demen si Dye vle ankò. Ou konn sa k pi rèd nan istwa sa yo? Tip de koulèv sa yo, yo jalou. Menm bonjou ou pa ka di avè yon gason. Y ap filange dèyè w ak kout dan pandan yo anba rad la. Se yon baka l ye, l jalou. Nòmalman, se yon demon l ye. Ah, ou pa t konn sa? Gen moun ki antrave wi, apa. Gen moun wè k ap viv nan mond lan la. Se moun ki antrave yo ye wi. Men se anvi yo anvi gen gwo lajan. W ap gen gwo lajan, men w ap anba gwo mouvman tou. Gen lè w pa konprann sa m ap di w la non. Anba gwo mouvman. M konn tande yon pwovèb kreyòl ki di, toutan w sot pi wo, ou pa pi gwo so, ou konprann. Anben tande byen non, istwa ap kontinye wi jiskaprezan. Lè manzè gade wè se konsa sèn nan dewoule, manzè fè hay kouri pran machin. Li soti vin kote m. Lè li vin kote m, li leve rad li di, mezanmi, ou pa wè nan ki, mwen m pa ka nan bagay sa. M di o. M di nan kisa w pa ka ye a? M di bon, m te di w pap gen mari. Di m ou pa t di m t ap gen koulèv kòm mari tou non mwen menm. M di non, m di enben bon, se ou k te mande, ou vin sakrifye yon nèg ou t avè l, bay sa yo. Depi w te gentan fin sakrifye nèg la, se dyab la w te bay plas nèg la. M di se paske nèg la pa t ka ba w gwo lajan ki fè w sakrifye l. Nou konnen ou gon siperyè avè w k ap ba w anpil milyon. Resi w avèk siperyè w. Li di mwen degaje w, mwen, mesye, mwen. M di m pa ka fè anyen pou ou. M di yon sèl bagay k ap delivre w la lè w nan sèkèy ou men la, M pa ka fè anyen pou ou ankò. M di degaje w avè pil lajan n ap bwote pou ou, achte fè bèl magazen, fè bèl kay, woule machin ou vle, anpi gade lajan w ap genyen, moun ki ret bò kote w se pòv y ap ye. Ou mèt te wè yo gen gwo bilting, ou menm ou ka achte tout yon depatman. Degaje w paske w te di m ou vle rich, w ap rich. Si se pou w rich, rich fasil. Men afè bagay ki rele lapè, lajwa. Pa gen bagay konsa lapè Bondye avè w. E pa lajan k bay lapè non legliz. E pa lajan k bay lajwa tou non lapè Bondye avè w. Lajwa se lè Bondye nan vi m. Èske w di amèn? Èske w dakò? Hein? Lè m ap mennen yon vi ki konfòm avèk Letè, se sa k lajwa. E pa aparans, fè moun wè, fè sesi, fè sela. Non, sa yo se tenten yo ye. Se lè m ap viv pou Leseyè. Ale Seyè. Legliz. Témoignage vivante des frères et sœurs. Manzè tande m pa ka fè anyen pou li. Manzè retounen Pòtoprens ankò. Pandan manzè Pòtoprens, manzè vin, koulèv la vin ap pi gwo de jou an jou. Li bay manzè plis sèvis, epi l ap souse san manzè, epi li pa janm retire ke a anndan vant a manzè. Peryòd pa peryòd, pwoblèm. Menm twalèt manzè pa ka fè, paske kote li la, li p ap retire kò li menm. Kounye a manzè vin gen pwoblèm, manzè santi li pa ka sipòte bagay la, kounye a manzè kòmanse santi sou moun. Paske koulèv la pa bay chans menm pou li fè twalèt li, paske li kole la tout jounen. Ale menm lè manzè ap mache, koulèv la la. Legliz, Satan pa renmen lòm non. M wè moun ap fè kay pou Satan, li gen mouchwa, li gen boutèy, li gen ti bagay wouj nan. Satan pa renmen lòm. Demon yo pa renmen lòm. Se lòm ki fè erè, kay pot tèt yo ba yo, men demon yo pa vle wè nou. Lè dam nan wè l ap mouri, li fèmen magazen, li fèmen tout chanm lajan yo, epi li desann Hinche, li vin anfème kay. M pa okipe li menm. Ale di li vini, li di bon, m wè w pa vle fè anyen pou mwen, m wè m pral mouri, se ou menm sèl ki ka retire m nan sa m ye a, se ou ki te fè l, ou pa vle retire m bagay sa yo ladan, m di mwen m pa ka fè anyen pou ou. Li ale anfème yon kay pi ba kote m te rete a. Nan menm zòn nan. Li pa nan magazen ankò, li pa nan anyen. Chak jou li leve, li pase devan lakay la, li wè m, li di mwen si w pa fè anyen pou mwen, mwen m pa konn sa m fè, m antrave bagay sa yo, pito m pa t ka manje, m pa t nan tenten sa m di. Li twò ta. Li twò ta. Avan ou aji, fò w refle. Li twò ta. Ami dèzonn, li twò ta. Gen bagay ke w ap tande aswè a, li enpòtan pou tande yo, paske fò m di w byen, si e pa Bondye k beni w, ou poko beni. Tande lapè Bondye avè w. Si e pa Bondye ou pran kontra, ou poko antrave. Si e pa Bondye ou pran kontra, ou poko ka travèse. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Nenpòt sa k nan men w lan, si e pa Bondye k ba ou l, l ap twò amè pou ou. Konsekans lan di. Lè manzè vin ret bò lakay la, m pa okipe l menm. Gon lè m wè l bay sa, m di wè mwen. M di wè si w anmède m, m ap fè w rete. Kounye a li vin pè pale avè m. Paske m di depi anmède m, m ap fè l rete paske se li ki te vini di m li anvi rich, m fè w rich. Rete an, pa anmède m monchè, e pa rich ou bezwen rich. Bon mwen ou gen kòb familia, anpi w ap vin anmède m kounye a m fèmen magazen w, ou pa ka kontwole nich kòb ou ankò, konprann, ou pè sèvis yo, w ap vin anmède m, mwen m pa gen ba w anyen. Se ou ki te di m ou vle rich. Yo fè w rich. Tande byen. Legliz, manzè la, manzè vin tounen yon eskelèt. Men gen bèl machin. Gen moun nan zòn nan ki wè li bagay sa yo, konprann kou antre sou li, ay lave rad pou li. Men ou pa janm konnen si moun si gon koulèv sou li. Konprann, gen moun k rann sèvis, fè tout bagay, sela, kwèt makwèt. Men manzè vin chèch, tounen eskelèt. Men lajan, li pa konn kote pou l bay konsa. Men pa gen lapè. Epi tande non. Mwen m gentan konn makak sou manzè a, li k ap touye l e anvan lè. Paske l ap bwè san l, manzè vin pè, li pa ka dòmi. Kè l vin sote, li pè koulèv la, koulèv la glase sou li. Ale di, li pa ka menm viv 10 an menm. Ale di 5, 6 an. L ale, paske kontra a twò gwo. Ebyen legliz tande non. Malgre sa, lesyèl gen konpasyon malgre tou. Ou konn pouki m renmen levanjil ki fè lè m ap temwaye m pran san m pou m esplike temwayaj mwen? Paske chak sa Bondye fè, li make lespri m ki di Bondye se lanmou menm li ye. Lapè Bondye avè w. Bondye pa teni kont de tan inyorans nou yo. Sèlman, lè nou mande l sekou, l ap ban nou sekou. Lapè Bondye avè w. Li di w depi w frape, se gade yon Bondye, mesye. Yon Bondye san parèy, yon Bondye san limit. On Bondye damou. E legliz, m pral di w yon bagay ki pi fò nan tèks la. Kote m ye a, epi m wè gon kray moun k ap pase devan lakay la. Anndan paj istwa m ye la. Men depi lè mwen ap pase bagay sa yo, m wè se yon bann moun yo gen megafòn, bagay, yo gen mayo k make misyon egliz, de ki bagay sa, ou konprann? Yon bann moun gwo jip long bagay, tèt mare, ou konprann bagay sa yo. Depi lè m wè yo, m gentan wè se ènmi m yo ye. Mwen, m te kanpe devan lakay mwen, yo, Jezi renmen w, m tchwipe, tchwipe, okipe w, bagay sa yo. Kote m kanpe devan baryè a, m tou pa ba yo bon sans pou yo pa vin pale avè m, pa antre menm. Epi m kanpe, m ap gade yo. Epi yo pase desann pòt an pòt. Epi m fèmen baryè m, blow, m antre m anndan, sere, pou yo pa wè m menm. Epi pandan yo nan zòn nan, genlè y ay antre nan lakou dam koulèv sa a. Se menm riyèl la, se pi ba kay la ye. Epi pandan yo antre, m tande yon bri, bri, bri. Epi m gon patnè m ki kouri vini. Li di, Mano, vin gade yon bagay. M di, sa l ye? Li di, mesye, se la m wè vil la gen moun ki angaje vre. Mesye, gad gwosè yon koulèv ki plwaye yon fi. Depi lè misye di sa devan baryè a, m di pa lòt bagay. Entèl. Kounye a m kouri, m soti, m te gen yon chemizèt sou mwen, m ale m pran yon mayo m foure sou mwen epi m kouri. Lè m parèt devan, baryè a ret tou ouvè, epi moun kanpe devan ap gade sèn sa a m ap di w la. Manzè kanpe toutouni leve de men anlè konsa, epi koulèv la plwaye senti l, manzè desann jip li lage jip la atè, li chire kòsay la, epi bon y antrave monchè, la pa ka fè lajan ankò, la lajan vin pa gen gou, lajan vin pa gen valè, lajan vin pa gen enpòtans ankò, paske karyè l ap travèse la, lajan pa ka satisfè l la, lapè Bondye avè w. Lajwa yon moun, lè w gen lajwa w ka ri, w ka pitit pitit ou ka fè w ri, l ap jwe avè w, n ap manje, n ap bwè, l ap rale zo nan bouch ou. Se yon benediksyon l ye wi frè m, lapè Bondye avè w. Gen moun ki anvi gen yon ti souri pou yon segonn. Gade, men koulèv la gentan vin pran pwa sou manzè, li souse manzè vre, li vin gwo nèg, li vin men gwosè, li plat, paske ou konnen jan li plwaye a, li pa ka won, li vin plat, epi li vin plat la, jan li menm konsa, epi li plat nan kò a manzè, tankou se kòl la li plwaye manzè. Li double, li double, li vin gwo. Lè ou wè manzè men gwosè figi zo, yo konn se kò li ki plen, figi konsa, epoutan, se koulèv la k gwo ki mawonnen l. Epi lè moun yo parèt sou koulèv la, epi manzè kanpe de men anlè konsa. Epi koulèv la lage tete a, epi vire tèt li sou moun yo konsa. Epi de grenn je l soti, epi l ouvè bouch li lajè sa, paske tèt li gentan tankou tèt yon timoun. Tande w byen. M pa konn pou lòt vil yo, lòt kote m ap pale avè w la. Lakay mwen yo kote ki gen plis baka wi, lapè Bondye avè w, Vilaj. Majorite ti vakabon w wè nan vil la, yo pa menm lekòl yo pa ale. Aprè 3 mwa yo milyadè wi. E pa milyonè non, milyadè wi. Nèg k ap gen nenpòt konbyen magazen nan yon sèl lè wi. Gade, lakay mwen gen nèg ki fèt nan fanmiy pòv. Nan 2 zan, yo fè 8 magazen. Lè m di w 8 magazen, e pa ti bagay sa yo, longè sa yo non. Chak magazen, madanm mwen la kòm prèv sa m ap di w la la. Chak magazen ap fè nenpòt 60 sa de gwosè, de longè. Plen k ap pran nenpòt 5 bato bagay. Sèke, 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 ale di, ou pa konn kote mwen met anyen. Mande m nan ki fanmi yo fèt. Mande m. Men sa yo pa gen bonè ladan yo. Epi moun sa yo tande gen pil magazen sa yo, kòman ou konnen? Lè w pa t wè kote nèg sa yo ap manje, on gwo vye bout bòl nan men yo, bannann avèk aransò, vèmisèl. M p ap gen 8 magazen m ap manje bannann avèk aransò, vèmisèl, monchè. M ap manje swa. M ap manje pan. Gen lè w pale avè m non. M ap manje vyann malere pa ka wè menm bagay menm nan televizyon w pa wè l. Men non, e pa pou yo l ye, se sou fòm yo genyen l, yo oblije ap manje sòs vèmisèl avèk bannann. Mwen, pou m gran nèg, m ap tchwe trip mwen konsa mwen. On fo gran nèg. Ou pale avè m non legliz aswè a. Yon fo gran nèg. Mwen sa m ta renmen gade, gen moun la k ap tande m, ou s on gran fanm. Ou s on gran nèg dan le syèl. Ou pa dakò sa? Paske lespri w an pè. Ou s on gran. E se pou w fyè de sa. Men mwen menm kote m kanpe m ap swiv sèn nan, m di, a, jodi a, jwèt la gate. Sa y ap chache a, pwotestan sa yo jwenn li. Men m pa t janm konnen si se baka m fè a ki jwenn. Paske m konnen baka sa m fè a, li tèlman gen pwisans ladann avèk espri Danbala, depi l plwaye kite fi a, nenpòt moun tèt la li tonbe sou li a, toutan l pa fin seche li nèt, li p ap lage l. E lè li pran yon dezyèm ankò menm jan. Epi m wè li delage yon premye ne. Epi tèt li detire konsa nan lestomak fi a. Fi a kanpe devan anlè konsa. Je l fèmen. Depi de men anlè tou. Sa w tande? Paske Bondye depi de men anlè epi jwenn kè w, l ap ede w fè konba a tou. Wi, lapè Bondye avè w. Paske se li menm ki di w frape. Pafwa gen anpil pòt ki pa ouvè, se ou ki pa vle frape, ou pa gen kouraj pou frape. Ou pa vle frape, pafwa ou kwè nan konesans ou, ou kwè nan kapasite w, ou kwè nan fanmiy ke w soti, men lesyèl di w frape! Se frape pou frape. Frape avèk aksyon, frape avèk santiman, frape avèk sa w genyen, frape avèk kouraj ou, frape de la fidelite. Epi pòt la ap ouvè, lapè Bondye avè w. Pòt la ap ouvè, paske se lesyèl ki di mèt frape. Tande sa m ap di w la legliz, de men anlè. Epi m di, bon, konba kòmanse. Kon m kanpe, m kouri anfas, m kwè pran boutèy kleren, m kleren m nan men m, m ap bwè. M di jodi a, pwotestan ap pran sa kòm leson pou yo sispann bat kò yo. Lè yo tande y ap vin di sesi sela nan Bib la, Jezi ba yo konn se vre. Epi menm kote a, li pandan li detire premye ne a konsa. Epi gon sèvitè ki vin jwenn avè l pandan l ap detire. Sèvitè a parèt anfas li. Li di, m kominike w o non de Jezi, fwenk tèt ou atè. Men, m wè sèvitè a tou pre l nan kè m di l ap pran nan figi. Se sa m ap tann wi. Paske m wè yo pre, sèvitè a kominike, l ap gade nan je, li di, o non de Jezi, met tèt ou atè. Met tèt ou atè o non de Jezi. Epi m wè li kale je, met tèt ou atè. Nan twazyèm kout, met tèt ou atè a. Epi sèvitè a di, le sang de Jésus. Pow! Epi m wè fè tèt li sa. M di kèt. M di sa, m di ki tenten m ap wè la, mesye. Oh, oh, gade, m pa konn sa k pran gwoup moun yo. Yo kòmanse ap retire le sang de Jésus, piw, le sang de Jésus. Chak fwa yo di le sang de Jésus, piw, epi li deplwaye. Li deplwaye. Li deplwaye. Li deplwaye. Epi pèp la, gade moun ap rele le sang de Jésus, dife, epi l ap deplwaye. L ap deplwaye. Epi sot tonbe atè a. Plo, epi fè yon plo wotè sa. Tèt li men gwosè. Dam nan fè. Hay, kouri antre nan gwoup moun yo. Mesye, pye manzè bon. Gade, m pa konn si w konn wè lè yon koulèv pran yon krapo. Lè krapo a resi fon jan, li retire kò li nan koulèv sa, li wè li pa gentan vale, gade, ou pa ka kenbe ankò non. Legliz, kouri manzè kouri antre fou. Nan mitan moun yo. Kote li rantre la, li di, mezanmi, m liberatò. M liberatò, men koulèv la atè a, l ap bay presyon, tèt li kale lon. Se gwosè sa, paske li fon plo. Epi legliz, pèp la sèke l, kretyen yo sèke l, yo di jodi a, w ap kite frekan, paske lesyèl voye nou libere dam sa, li voye nou pran l nan men w. Lapè Bondye avè w. Se pa ou ki te kreye dam nan, se Bondye ki te kreye. Se pou lage l pou l viv. Ou sèke l twòp, ou gaspiye lavi fi a, w ap souse fi a, ou se yon mechan w ye, epi y ap kominike l, je l kale atè a, epi y ap di dife, ou konn ki pwoblèm li genyen, toutan y ap di dife, epi m gade m wè baka ap plwaye tankou se yon bagay k ap boule vre, lapè Bondye avè w. L ap boule, l ap rele tchuip, tchuip. Y ap di dife, se sa k fè gen kretyen ki pran pòz li eklere, li se konesè, e kòman moun p ap di le sang de Jésus piw, le sang de Jésus dife, mwen m p ap di l, ou fèk kòmanse pèdi batay. Ami des ondes, si w se yon pwotestan, ou se yon inivèsitè, kote yo jwenn fòmil ki di le sang de Jésus piw la, ou fèk kòmanse pèdi batay. W ap mache de échec en échec pandan tout ta vi. Paske gen yon bagay ke m vle w konprann andedan fòmil yo, fò w aplike fòmil lan. Paske Jezi di, m ba w pouvwa pou mache sou lyon a eskòpyon, sou tout pwisans fènwa. E pa gen pyès fòs demonyak ki ka genyen batay la sou ou. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Men fòk ou ame, fòk ou ame. Lè se batay w ap batay, fò w ame. Le sang de Jésus se zam pou batay. Paske mwen menm, sa te fèt an ma prezans, paske m se temwen okilè de sè zaksyon, paske m pa t wè yo te fè lòt bagay, m te wè yo t ap repete le sang de Jésus du feu, e koulèv la t ap rele vre. La, piga pyès nèg k ap di m ke yo se doktè an teyoloji ap vin di m afè le sang de Jésus du feu a pa bon. On nèg ki se doktè an teyoloji k ap di lè m di le sang de Jésus du feu li pa bon, ay retire bag masonlòj la ki nan dwèt ou a. E m konprann fòmil lan, gen nèg ki pran pòz, menm si w wè yo gen bib nan men yo, se malfektè yo ye. Mwen m konn sa, m gentan abitye avè yo deja, men m pa pè sa, sèl sa m konnen, yon sous dlo pa ka bay de dlo. Gon jijman, gon jijman, gen nèg depi w ap temwaye sa Bondye fè pou ou, li pran pòz, a, m pa ka tande bagay sa yo, se kretyen li ye, bagay. Non! Manti! Gen de fòs k ap kontwole latè, se dyab e Satan. On sèl fil pa ka bay kouran, fòk gon cho, on frèt. Sistèm nan konekte konsa natirèlman. Depi on nèg ap pran pòz li inyore yonn, li asepte yonn, konnen sa li pran pòz li inyore a se patwon li pa vle blese l. Li pa vle, gen kote m konnen w rive w pa ka di beni swa Letènèl. Gen legliz ou rive w pa ka di viv le sang de Jésus. Gen legliz ou rive pastè a di w pa ka di tonbe tonbe dra. Témoignages vivants des frères et sœurs. Mwen menm, m ap di. Bon, ban m rive nan yon legliz o Kap Ayisyen. Yon legliz o Kap Ayisyen. Moun pa di beni swa Letènèl. Moun pa di amèn lè pastè ap preche. Ou la pou di yon sèl amèn, jis lè li di w ke Bondye beni w. Ale tankou se yon pil zonbi ki chita devan nèg la konsa. Yon legliz ki rele Baptiste de l'Espoir. Nèg yo milyonè se vre men se ameriken ki ba yo doktrin sa. Men ameriken ki ba nèg yo doktrin nan li dyabolik. A vle di nèg yo ou pa ka di beni swa Letènèl, ou pa ka di viv le sang de Jésus. Kounye a, m pa konn sa k pran nèg yo. Y ay ban m preche. Pèp la anvi di viv le sang de Jésus wi apa. Nèg yo pa dakò non frè. Nèg yo pa vle non. Kounye a mwen menm mwen m pa konn anyen mwen. M rive m rive. Premye bagay m di, m di moun yo ke beni swa Letènèl. Pèp la rele beni swa Letènèl. Epi lè m gade m wè pastè a te chita li leve kanpe. Epi m panse se kout beni swa Letènèl la k antre nan san mouche. Sa ye. Se atake m vin atake misye. Epi pandan pèp la kanpe, m di pèp la kriye viv le sang de Jésus. M di kriye viv le sang de Jésus. M di kriye viv, gade legliz. M fè prè de 2 zèdtan m ap preche, m ap temwaye, n ap aplike le sang de Jésus, tonbe, tonbe dyab. Ou konprann, n ap tout bagay, gade, pèp la santi anlè, ale di, e la pou wè, pafwa, Gen de pèp ki zonbifye. Lapè Bondye avè w. Moun nan anvi bay Bondye glwa, li pa ka. Men Bondye ap jwenn ak nèg sa yo tou. Yo milyonè se vre. Yo gen lajan se vre. Yo gen bèl kay se vre. Y ap vwayaje se vre. Men madichon Bondye pral anvayi yo. Jèn gason, lapè Bondye avè w. Paske Bondye pa negosye glwa l. Legliz pou n fin ak paj istwa a pase lè a rive sou mwen. E fò n fini bonè jodi a. Pou nou bay pran yon lòt pati. Epi gade, pandan y ap di le sang de Jésus dife, koulèv la plwaye atè a, l ap plwaye, l ap plwaye, l ap plwaye, l ap plwaye, l ap plwaye. Epi mwen kote m kanpe a, m vin desi, m di, o, ki tenten bak bagay sa ap fè la? Bon, m konnen l ap kòmanse pase ke l ap kòmanse rache sa yo. Bagay sa yo, lè m gade, m wè depi yonn parèt sou li, li foure tèt li anba kò l. Kounye a menm gade, li vin pa ka gade moun yo nan je. Voici. Tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Bondye ba w pouvwa pou domine si w vle. Si w pa vle domine, ou pa vle domine, men depi w aksepte ke w resevwa pouvwa nan men Bondye, ou ka fè dega. Legliz tande sa m ap di w la, e pa blag m ap ba w, m t ap preche yon kote ki rele Tilori pandan m pral fin ak paj diswa sa. Lè m pral tèmine mesaj la, epi m santi m gen yon kantik ki moute sou kè m ki di, Béni soit l'Éternel mon rocher qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Epi m chante kantik la, pèp la, epi m di pèp la, an nou leve men dwat nou avè m konsa. Epi pandan yo leve men yo anlè konsa, epi m di ke gen yon pwisans ki sèke men sa a, e ke men sa a ranpli ak pwisans sa a. Kèlkeswa konba k twòp pou ou, Depi w leve men anlè, se pou gen batay. Lapè Bondye avè w. Epi m priye, nan sans avèk menm kantik ki di, Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains. M di pou men sa, si yon moun pral mouri, depi l kominike lavi, se pou moun nan viv. Depi e pa Bondye k ap pran moun nan, se pou l viv. Lapè Bondye avè w. Legliz, tande byen non. Bondye pouse m fè priyè a konsa. Se 15 jou m t ap preche, a te di, m pa t konn fè l nan lòt sware yo, men nan jou sa a, m te gen pouse pou m fè l. Gon jèn gason ki t al pran fiyanse l byen lwen pou li ka vin tande temwayaj ak levanjil k ap preche a. Lè sèvis la lage, fò l al mennen fiyanse a ale. Nan zòn kote misye pral pase pou l al mennen fiyanse a ale a, se rak bwa, se plenn, l ap janbe dlo tout bagay, paske gen bèl ti distans a vil la. E pa ti lori non, Kapoti m t ap preche, tou pre Wanament, Kapoti. Ebyen legliz, misye pral vin temwaye nan aswè, misye di lè l ap, lè, depi lè li fin rive devan baryè ti dam nan, li te nan 11 è diswa, depi lè li fin fè ti dam nan rantre fap! Anpi li santi gon van ki vante, tankou son moun ki parèt avèk on bagay kon anpi l ap vante dèyè li konsa. Anpi li di toutan moun ap vante dèyè li, anpi li santi pye li ap fèb. Epi li di, ey, li pa ka rantre lakay ti dam nan ankò, menm pou l man, li di, granmoun sa yo tèlman sadik, yo pa nan fè fiyanse vin dòmi la, pa gen kabann pou ou, pa gen plas pou ou. Kounye a, pou misye retounen, pou li fè long distans lan, misye di, men li santi lespri di l rantre, mande dòmi. Li di tèlman papa tifi a tchak, li p ap dakò. Kounye a, misye di, li reziye l, li pral pran tout wout sa ankò pou kont li. Pou l retounen. Misye di depi lè li vire li kite baryè a poow! Chen avèk bèf anvayi l. Epi li di de pye li vin lou, li pa ka leve pye li la. M di misye m gentan konn sa k rive a. Yo inoptize w. Inoptize a, yo franchi yon pwisans sou ou ki kondane de pye w. Yo lage yon demon nan chak pye w. Yo fè demon an antre nan pye a dirèk mezi senti a. Li pa moute anlè isi. Depi e nan mezi pye a li ye, pye yo lou paske yon sèl demon nan pye w pa ka leve. Lè chak pye w gon demon, tankou e chak pye w gen 40 grenn blòk. Sa vle di ou pa ka leve pye w vre. La y ap rache w oswa la yo fè w tounen bèf, la y al avè w. Lè misye wè li pa ka sot la pou l rive la, misye di bon, mesye, jodi a nèg yo ap manje m paske li gentan onzè pral nan minwi. Gade pou m sot la, pou m rive la, gade m pran inèdtan m pa ka rive la. Inèdtan wi, chak fwa li leve pye l, pye l lou, li kanpe la, li pa ka fè anyen. Leve lòt pye ankò, li la. Epi bèf avèk chen kanpe ap gade l konsa. Epi misye di se menm kote a. Chante avèk dènye priyè m t ap fè a moute nan lespri m. Béni soit l'Éternel mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts. Men sa k sove jèn gason. Li di menm kote leve men anlè a fap. Li di evanjelis Emmanuel te di konsa, lè m an danje, leve men anlè, m ap ranpòte laviktwa. Anpi li tande bèf kòmanse kouri, chen kòmanse kouri. Anpi li di santi li vin fò. Anpi misye di kote men anlè a, pa gen anyen k fè l desann li ankò jous li rive lakay li. Misye di l al ak men an konsa, misye di al ak men an konsa. Kapoti, kapoti. Lè sa m t ap preche nan legliz ki rele Alyans Kretyèn. Alyans Kretyèn li dirije pa pastè Idener. On bèl legliz, on bèl tanp ki anba pant mòn nan la, lè w fin kite komisarya la, pa anba pant mòn nan la, nan pye mòn nan la, gen yon pye mango anfas li. Ki rele Alyans Kretyèn. Se la m t ap preche. Yo t ap pran misye, si gen moun Kapoti la, yo t ap pran misye bò mache a, bò mache nèf la la. Se la yo t ap pran misye. Ebyen m pral te di yon bagay, gade, sa w kwè a, sa w panse a, se li k ap fèt. Èske w dakò avè m? Lesyèl gen pwisans, li gen kapasite, nan 21 jou sa, m ap mete Bondye aleprèv, epi m ap travèse kan. Vive la puissance de Dieu, hein. Gade, a la dènye minit, gen youn nan sè yo di n ap boule l wi, paske n ap fè l fè sann la kote li ye a. Epi yo di sè ou gen gazolin la? Li di wi m gen, m konn dèlko la gen gazolin. Li kouri l ale, li debouche dèlko a, li rale gazolin, li pran yon po plen. Epi moun yo ale, yo vide gazolin sou koulèv la. Yo rale yon bwat alimèt. Yo pase li pach. Yo lage, li pa ka pran dife. Gazolin wi. Pase alimèt lage, li kale je l, l ap gade yo konsa. Gazolin nan pa ka boule. Epi gon sè ki ranpli avèk Lesentespri. Li di, batay ke n ap fè a, Li pa yon batay chanèl. Alimèt pa ka boule demon an. Men dife k sot nan syèl la ka boule l. Lapè Bondye avè w. Epi menm kote a, yo leve men yo anlè, yo fè yon koneksyon, yo di, le sang de Jésus. Epi gon kout eklè k fè pach! Atè a, epi dife pran sou li. Li fè yon losann la, kote li a. Dam nan libere wi, lapè Bondye avè w. Dam nan libere, Bondye mete l deyò malgre tou. Bondye mete l deyò. Sa k fè Bondye mete manzè deyò, m te tande temwayaj li. Papa manzè se yon pastè. Manzè fèt legliz. Se pandan l al lekòl Pòtoprens, nan zanmi, li vin enfliyanse. Li kite Bondye, li tonbe mache kay bòkò, epi li vin angaje l avèk dyab ki rele Lenglesou, epi avèk espri Danbala. Témoignage vivant des frères et sœurs. Malgre sa, la compassion de Dieu te toujou la pou li. Lapè Bondye avè w. Se pou rezon sa fè m ap di w bagay. Ou menm ki lakay Bondye, satisfè ak sa Bondye ba ou. Èske w di amèn? Satisfè. Piga w janm gen foli lè w wè moun genyen. Paske w gon Bondye k pwisan. Se li menm ki di, m p ap kite nou ke, m ap fè nou tèt. Depi w nan pwogram lakay Bondye, ou pa ka wont. Ke le Seyè Mèsi paske w fè chwa de nou. Si w renmen travay la pou ankouraje nou, abòne, like, epi kite yon kòmantè. Pa bliye envite yon zanmi, yon fanmiy ou pase sou chanèl la.